Yo konn tonbe ti jèn. Bon, Toby konnen l pa ka jere game sa. PMA News TV, TV. Wè lè nou te an 2006? Fantom te an 2010. Ou konprann? Yep. Ou wè la nou an 2025? Fantom an 2010. Ok. Èske w konprann? Next promo. Nèg yo koupe sa. Sa vle di, misye, sa vle di, misye pa pwogrese, li still. Non, li still rete Fantom. Bon bagay. Wè, wè, wè. Men yo konn tonbe ti jèn. Bon, Toby konnen l pa ka jere game sa. M tou di Toby sa. Toby, voye mesaj la pou ou pa ka jere game sa. M rale atansyon sou ou, egare. Ti Joe ap di w sa chak jou. Gade Ti Joe l ap di w sa. Rale atansyon sou ou. Si w vle pran atansyon, pran l. Si w vle bif, ann eseye. Oktòb 2020, 20 oktòb 2025. M ap vini lè sa pa. 5 an yo te ban m kòm pinisyon. 5 an. Sa fout li 7 kout bagay sa nan mitan tèt. Kow! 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 Wè m pran 5 an a kè m. News Haitian Men lè m vin a 5 an, moun m bay respè, m bay respè. Moun m bay respè pa gen respè. Maten an m move tonnè boule m move maten an. Yo pral di m pretansye epi m pap jwe nan ti pwogram, m ap fè konsè a. Si nou vle vini n a vini. 2 moun m ap jwe avè yo, 3 moun m ap jwe avè yo. So, 20 oktòb 2025, sa fini. Moun ki rayi w la pap janm renmen w toutan nou pa touye l. Egare! Sa fini. News Haitian Yon ti vibe, yon lòt paj, yon ti feeling. M dwe fè sa. Èske m dwe fè sa? Wè ki pwoblèm mwen gen avè nou? 20 oktòb 2025 nou pral kriye nan pye m lè m vini. Make sure nou prepare. Nou mèt rele, m pa t fè zak, m pa t tiye moun, m pa t vòlè, m pa t fè anyen. 20 oktòb 2025, sa fini. Men m ap vini, lè m sou sòl la, pyès nèg pa rache figi m tou non. Paske m p ap rache figi nou, met ponyèt nou bon, fè ponyèt nou bon, fè gagann nou bon, fè rap nou bon. News Haitian Stars. E lè m ap tounen, m ap tounen Apot Danyèl. Ok. E m sonje yon lè manman m te joure m, lè sa m te piti, m te tou piti. Li joure m, apre sa m rele. Ou se granmoun ou ye, lè wap joure m gen bagay ki pa fè m byen, pa janm pa joure m ankò please. Depi lè a l pa janm joure m. Ok. Ou konprann? E m kategorik. Ok. E respekte m. Depi w pa respekte m, m pap respekte w. Ok. Ou konprann? M pap respekte w, bon ou pa respekte m. Respekte tèt ou dabò, epi wap wè kijan tout moun ap ba w respè menn. Fantom an 2010. Ok. Èske w konprann? Toby di Fantom still an 2010. Men, kesyon m ap poze tèt mwen, ki travay Fantom pa fè nan game nan? Kiyès ki pwodui plis ke Fantom? Konbyen moun Toby kreye? Ban m bay Toby biyografi Fantom. Paske Toby pat janm nan game e Toby se rezo sosyo ki vin fè kòmsi Toby vin gen tout enpòtans sa epi jenès la konprann pa fikse sou moun ki gen kapasite sou moun kap enstwi yo ankò. Banm baw. Fantom kòmanse a Barikad. Li frape a Pikòp Klik. Li pwodwi Young Makout. Li frape avèk Mèdès dènyeman la ke w konnen. Fantom fè w konn Fredlin François. Fantom baw Will Beat. Tout se nèg ki gen gwo hit e ki make jenerasyon pa yo a. Wap tande komik pa e mwen menn nèg yo menn kounya depi nèg yo gen 2 3 mizik ki ekoute nèg yo panse kòmsi yo se e sipèsta non mesye Fantom gen hit li gen mizik ki ekoute el gen trè ekoute el gen mega hit Di m nan jenerasyon timoun 2000 yo la kiyès ki pa konn istwa Asefi? Di m kiyès ki pa konn Pouki w pa t konprann mwen feat Rutshelle? Di m. Konbyen mizik Toby genyen ki ma ki fè kòmsi la une, ki antre, bon, an, gon peryòd e pa Fantom ki te antre Klass, lè Klass fèk sot ti albòm li, e pa istwa Asefi k vini k make lari, aprè istwa Asefi Pouki w pa t konprann mwen a Rutshelle fè rès travay la? Men mesye, nou gen dwa kòmsi nou fò, kòmsi nou gen level pa nou. M bat bravo pou kapasite misye. Men fò w respekte gran menn. Bon si Toby ap pale konsa, ebyen Toby bliye enpòtans Fner menn. Li bliye enpòtans yon nèg tankou Kalib nan game nan, Ouragan. Li bliye Gino Magic Click. Li bliye Blazy Matic. Li bliye Gwe Nouvo Ne Rock Fam. Nèg sa yo pa konn nèg ki te nan game menn. Nèg yo pa konn enpòtans Big Jim nan game nan. Ebyen, jan Toby ap pale a menn, Mèdès pa gen valè. Dòk G pa gen valè. Mesye nou jwenn yon wout trase aprann respekte pi gran tande menn e konsèy mwen pou nou tande mesye. Ou menm ki bezwen logo, flayèz, kat maryaj, kòvè mizik, pa ezite rele Brain P Design nan 46 88 01 08, WhatsApp, apèl, pou n jere w epi n ap klere w. Brain P Design.